chita la nan telefòn. Anyen serye p ap regle. Sa k ap pran m la? Talè w ap konnen. Christy ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan Christy. Konbyen fwa telefòn ou konn nan men w, m konn mande w bò w wè sa. Sa w pran nou? Kòman? Sa w di m la? Sa m ap E gason m ye wi. E gason ye mwen menm e pa san k ap koule nan venn mwen tou. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan. Gade m. Abi, Abi vin gade papa m k ap bat manman m. Oh papa, poukisa w ap bat manman m konsa? Epitou papa, pwofesè a te di nan klas lan, chak fwa gason leve men sou fi, sa se vyolans li ye. Ey, nou kòmanse nève m la wi anndan. Oh, vwazen. M jis lakay la m tande yon bri lakay la, sa k pase la konsa? Lakay mwen tande yon bri lakay mwen, di pa lakay mwen konsa w antre? Men vwazen, se yon sèl nou ye, se la m ye, se tou nòmal si m tande yon bri lakay ou pou m mande w kisa k pase. Ou apa madanm ou kouche atè a, sa k gen la vwazen? Manzè depi maten m leve m rete o telefòn, telefòn nan men m ap pale avè l li pa ka tande. M fè devwa pwòp gason. Men vwazen, tande non. Nan tan n ap viv la la vwazen, ou pa nan tan pou gason ap leve men. Ah, ou pa vin kòmanse non. Se pa ou menm k ap vin fè moral mwen la. M konnen w byen. Ou ka toujou konnen m, men mwen menm m fè ladiferans paske nan tan n ap viv lan la, li pa lojik pou gason kontinye ap leve men sou fi. Epitou, timoun yo nan kay la, w ap leve men sou madanm ou konsa. Ou konnen se yon move egzanp w ap kite pou yo. Y ap toujou panse se yon byen li ye. Kòman w pral santi w si demen si Dye vle menm timoun sa yo, yo gen mari pa yo, epi y ap bat yo, ou menm ou la w ap viv bagay sa yo, kòman w ap santi w? Hum? Monchè, m pa t pran tan m te panse a tout bagay sa yo non. M pa t reflechi a tout bagay sa yo. Ebyen, pandan w te di w pa t pran tan pou w te reflechi, pou w te panse a sa yo, men m panse li lè li tan, ou nan pozisyon an la. Kounye a la, degaje w, fè sa w konnen pou w retwouve madanm ou, pale avè l, ke sa p ap rekòmanse ankò. Epi mòd de vyolans sa yo, yo pa bon pou sosyete a. Ou gen manman tou, ou gen sè tou, pou w ap maltrete yon fi konsa. E se si se madanm ou, manman pitit ou. Cheri, eskize m cheri. Pwomèt ou, m ap fè tout sa m konnen kounye a la pou m ba w tout enpòtans ou merite. Cheri, eskize m, eskize m, eskize m, pa, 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 vin chita la, vin chita la, vin chita la. Cheri, eskize m, ou konnen m renmen w. Men m ap pale avè w, ou pa t vle tande m. Si w te tande tout sa, tout sa pa t ap rive nou la non. Cheri, eskize m. Eskize m tande cheri. Fanm se senbòl libète, fanm se yo ki bay lavi. Respekte fanm. Tout fòs mwen epi espri.